gen avèk nou la Youri Latortue ki gen dwa de repons piske nou te site non l e nou prè, e peyi a prè pou l kapab tande w. Alo, bonswa. E bonswa, Guerrier, m salye w. Nou salye w tou. Mwen panse gen yon gwo pwoblèm de pwofesyonalis, Guerrier. Si ou nonmen non m nan yon entèvyou ke w gen avèk yon senatè, epi w rele m 5 minit avan emisyon an fini, ou di m gen dwa de repons. Non, se ou k rele, e pa mwen k rele w, non, talè, talè, talè. Klè. Èske mwen k rele w oubyen ou k rele? Ou mande pou m rele. Non, ou ekri yon tèks, tande. Non, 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 ou mande pou m rele. Ou di m gen dwa de repons. Tann mwen, tann mwen, yon segonn, yon segonn, talè, talè. Ok. Talè, talè, talè. Mwen panse. Yon segonn, yon segonn, yon segonn, yon segonn, yon segonn. Non, kite m pale w, rele m. Ban m li tèks, ban m li tèks ou voye a. Ban m li tèks ou voye a. Non, se sa w di nan radyo a. Ban m li tèks ou voye a. Ban m li tèks ou voye a. Si on jounalis pwofesyonèl, ou voye la 9 è 23. Si on jounalis pwofesyonèl, ou konnen lè ou pale de on moun li gen dwa de repons, mwen li tèks, mwen vin wè tèks sa, mwen li l, epi m di w gen dwa de repons. Epi w rele. Men e pa mwen k rele w. Non, lè w di m gen dwa de repons lan, ou t ap di ou envite m nan yon emisyon, ou ban m menm nonm dè a tou. Ou vle m envite w? Non, e pa ke ou vle envite, ou dwe se yon jounalis pwofesyonèl. Randevou, Tann mwen, non, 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 kite m pale, Guerrier. Kite m pale. Non, w ap pouse le ton, gade. Eskize, on demi segonn. On demi segonn, on demi segonn. On demi segonn. Mwen panse ke w se yon jounalis. Non, talè, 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 non, w ap fè, non. Ou envite yon moun vin pale, w ap bay moun nan menm nonm dè l pou ke li menm li bay repons li a. Ou gen randevou, ou gen randevou mèkredi. Genyen on repons. Non, non, w ap gade si randevou a bon pou mwen lè sa a, paske ou pa ka fikse l konsa. Enben oke, kounye a, di m, èske mèkredi ap bon pou ou? Non, nou gen WhatsApp, n ap echanje, n ap gade ki lè n ap gen repons. Non, m toutou li an piblik. E m ap gen menm nonm de minit ke w te bay moun nan, menm nonm tan dantèn nan. Se sa le pwofesyonalis. Non, sa w ap di dan le pwofesyonalis la, tande, tande, tande. Malgre m oblije raple w sa, paske mwen konnen ke gen de lè gen jounalis yo gen mikwo, yo fè sa yo vle avè l, men le sens du professionnalisme, menm jan, menm jan, menm jan. Tou pwofesyonèl. Non, ban m di w yon ti pawòl. Donk kounye a, ou pral antann avè m, n ap gade ki lè n disponib, e w ap ban m menm nonm de minit, menm nonm tan dantèn. Boukante lapawòl. Bali Alo? Bon love a. Je suis là. Wi, ou gon bagay ou sot di la, ou gen de jounalis ki kisa? Non, je suis là, wi, je di, ou gen tep ou ka retande sa m di a. Ou pa vle reprann? Non, m panse ke ou gen tep. M panse ke omwen ou nan modènite a. Ou pa dakò reprann? Enben, piblikman nou envite w. Ok, mwen m panse ke donk n ap pale, n ap genyen pou nou planifye yon randevou, e m ap gen menm nonm de minit la avèk moun ki t ap pale a, e lè sa a n ap gen yon emisyon. Piblikman nou envite w mèkredi. Non, pou envite m fòk ke mwen dakò avè w. Enben, si l pa bon, voye WhatsApp pou mwen, di m li pa bon. Men mèkredi nou envite w. Non, n ap pale demen e n ap gade ki lè ki bon pou nou. Non, se sa m di w wi. Si l pa bon pou ou, w ap tèks mwen, w ap di m ke l pa bon mèkredi. Non, envitasyon ke w lanse a, m panse ke n ap gade l. E demen, n ap echanje. J'ai aucun problème, j'ai aucun problème, monsieur Latortue. Tu as un rendez-vous mercredi. Si ça ne t'arrange pas, on va planifier. Si ça ne t'arrange pas, tu m'écris pour me dire que mercredi ne sera pas possible. Men m espere ou pral ban m menm nonb dè, menm nonb de minit. Bon, e se sa le professionnalisme. Ou gen 2 zè, m ba w 2 zè. Ou gen 2 zè, m tou di w sa, ou gen 2 zè. Non, w ap ban m plis ke li. W ap ban m menm nonb la. Ou gen 2 zè, m fè w kado 2 zè. Non, m pa bezwen avantaj, m pa bezwen plis. Non, se mwen k ap deside konbyen tan m ap ba w. Non, ou gen dwa ban mwen l, m pa pran l, w ap ban m menm nonb la. Enben ok, bon, m ofri w 2 zè, ou gen dwa pa pran l. Dakò, mèsi bokou. Mèkredi. Bòn sware, non, m poko dakò mèkredi a. Non, ou gen dwa pa dakò, men m di w mèkredi. Non, mèkredi a, n ap planifye, non, pwofesyonalis la vle di ke n ap antann nou on lè. Je te dis mercredi, je t'attends mercredi. Non, tu peux pas me dire mercredi. On va s'entendre sur une date. Ok, d'accord. À bientôt. À bientôt. Mercredi, je t'attends. Si ça ne te convient pas, tu m'envoies un petit texto pour me dire que tu ne seras pas disponible. D'accord, monsieur Latortue? Sans problème. Wi. M ta renmen gen mèkredi. Demen m gen lòt bagay. Demen se mardi. Jodi. An, demen mèkredi? Mèkredi demen. Enben demen, demen, demen. Mèkredi, wi. E on t'attend demain. Ce serait intéressant si ou vin nan studio l t ap mye. Mwen m pa gen pwoblèm. Mwen depi m site non nèg ou ka pale. Men, bon, kòm m pa pral site non pèsòn nèg ankò ditou. Menm non Jovenel Moïse m p ap site. Paske an jeneral, m gen enpresyon kòmsi lè w site non nèg la, yon nèg ki pa kòrèk, ou ba yo plis otè. M panse ke fò n chache de lòt non kounye a pou n kòmanse site nan peyi a. Ok, sa klè. Li gentan fè 9 è 54, m ret 6 minit. Nan 6 minit sa, m pral nan mouvman kabrit la. Kote kabrit yo? Gen kabrit yo di k achte. Mwen menm, nou dakò ke m te nan kabrit. Men kabrit pa m yo, se plis kabrit endijèn. Kisa yo rele kabrit endijèn? Se ti kabrit chetik nou wè yo. Ti kabrit piti yo, se yo rele kabrit endijèn nan. Men, gon bagay abityèlman, e m pral ba n non an, kòman yo rele li. Lè ou pran, lè poukisa yo rele moun ras kabrit? Ras kabrit se lè kabrit la fè yon pitit, pitit la fè bagay a manman an, li fè bagay a plizyè lòt kabrit, kòmsi se ras kabrit, kòmsi se yon bagay melanje, yon mouvman tchaka, youn monte nan lòt. Yo vin konstate chak fwa kòmsi gen mouvman kabrit sa, youn antre nan lòt, youn ap fè bagay a manman, ap fè bagay a pitit, pitit ap fè bagay a manman, epi yo vin konstate anpil fwa, konn genyen de pwoblèm nan kesyon kabrit la. Yo te voye mo a pou mwen yè, men m ap eseye gade l la pou m kapab wè. Se ke chak fwa kòmsi se li vin fè kabrit la vin chetif. Ti kabrit. Mwen sonje gon kote m ale Tòbèk, epi m wè gon nèg ki genyen on bouk kabrit ki pa sanble jisteman a lòt kabrit yo. Epi pou kouple l, misye pran 25 goud oubyen 50 goud nan men moun yo. Li di, misye di se yon kabrit, sa yo rele kabrit ras amelyore. Sa vle di misye di sa se yon kabrit l achte byen chè. Lè m di misye konbyen w achte kabrit la, misye di m achte kabrit la 22 mil goud. E chak maten efektivman, ou wè de moun k ap sòti nan lòt zòn vin kay misye a avèk kabrit pou kabrit yo kapab fè akoupleman. Sa vle di sa rive ke gen kabrit ki vann pri sa. Men kounye a mwen menm, m pa nan pri kabrit. Kote kabrit sa yo bay se sa ki enpòtan pou mwen. Ok? Se kote kabrit yo bay sa ki enpòtan pou mwen. Bon, kòm se yon jounalis k ap rele, ban m reprann. Lebrun kòman w ye? Ou tou an dirèk wi Lebrun. Ou konn sa tou? Ah! Hein? Rele m aprè. Mèsi. Monchè se konsanginite mo a ye. Konsanginite. Mèsi, mèsi. Mèsi bokou. Konsanginite se le mo. Menm jan a toutalè a m ap rezwen se enjenyè Fegens. E vre li devan m nan la men m pa gentan wè l. Enjenyè Fegens mèsi anpil wi paske la n t ap pale de fò n tou di l pou ti jèn k ap koute n la e ankèt sou bagay o non de lui a. Ok ankèt sou Onan Dieu Louis an se egzakteman Bureau des affaires financières et économiques baf Bureau des affaires financières et économiques dakò ou dakò wi baf ok se biwo sa ki mennen ankèt e ki deniche ke sitwayen Nòdwès la ok li genyen de gwo bagay etc ok. Cette histoire de vann kabrit, pri kabrit, pri kabrit, pou mwen li pa li ki enpòtan. Paske efektivman gen de kabrit ki vann kòb sa yo vre. Ok, men kòm Fritz William Michel mande Youri Latortue e se sa l ap tann. Dayè, misye gentan fè lèt demisyon li la, se siyen pou l siyen l, l ap tann chèk la pou l tou siyen l pou l abandone. Sa vle di sa se yon ti devwa ke yo bay Youri Latortue pou l fè e m panse fò l fè l. Sepandan, Mwen menm, m ap ankete sou kode kabrit yo. E se la a, jisteman, ke nou pral vini avèk de emisyon pou n konnen ki wout kabrit yo fè. Si ministè agrikilti w peye bay lajan pou nèg achte de kabrit, kounye a se ki kote kabrit yo fè, se sa nou pral gad la. Lòt kesyon ankò pou n fini, genyen On son k ap sikile, mwen m di nou sa, culture de mensonge lan ke n gen nan peyi an fò n chanje l. Nèg bay manti anpil, anpil, anpil sou moun. Tankou youn nan kesyon m pral poze pa egzanp Youri Latortue lè l vini, èske l kwè ke Jovenel te enplike nan bagay UCREF lan? Paske à l'époque il n'était pas dans l'opposition. Genyen on son k ap sikile. Sou kestyon de Michel-Ange Gédéon, ansyen direktè jeneral polis. Lè w ap bay manti sou yon moun, fè l yon jan pou l parèt byen. Ou konn sa moun yo di? Michel-Ange Gédéon, depi l chèf polis la, misye pati chak jedi. Misye fè 1000 vwayaj. Mesye, ann klè. Si w di, si misye gen 3 zan chèf lapolis, li pati chak jedi. Konbyen jedi ki gen nan yon ane? 52. 52 Miltipliye pa konbe? Konbe ane? Miltipliye pa 3 zan. Miltipliye pa 3 zan, sa fè 156. Ou pa ka di pandan misye nan lapolis, misye fè 1000, 1000 vòl. Pandan ou mechan, ou pa ka fè sa. Tande, bon, ann klè. Ann ale, 300, 365 jou miltipliye pa 3 zan, li ban m 1095. Sa vle di misye fè 95 jou sèlman nan peyi a, misye fè 1000 vwayaj. Ou pa ka fè sa. Si w ap bay yon manti sou yon nèg, bay li byen. Epi moun nan di, yo te rele misye, men kesyon yo poze. Sa vle di ke se yon moun ki te chita la, ki t ap tande kesyon an oubyen se yon moun ke yo rapòte l? Pa bay manti sou moun. Pa janm fè sa. Se pa paske petèt ou gen de pwoblèm a Michel-Ange Déon epi w monte de bagay oubyen m pa konnen. Mwen pa ka fè misye sa, pa fè sa. Mwen renmen nou anpil. Heureusement la chance que j'ai. Il y a un personnage, Frère Sony Etienne, k ap priye pou nou nan radyo a. Toi qui disposes, m pral avè l wi. E avè l m ap fini emisyon. Toi qui disposes de toutes choses, mwen te kontan avèk nou. Rete sou radyo a.